chita nan machin ou la, yon nèg vini pou l fizye w anvan ou gentan fizye l anvan. E kanmenm, kanmenm ou pral devan yon jij. M pa konn si yo ap kondane w, si yo pap kondane w. Men w pral reponn kesyon. Kisa w te gen a moun sa ki l fè vin rale sou w pou l touye w? Nan kisa w te ye avè l deja? Non, e chita m chita m pa konn moun nan. Oke, fò w reponn kesyon. E fason w pral reponn kesyon te mèt pa antò, te mèt pa t konn moun nan. Fason w pral reponn nan lang ou, langaj ou ka kondane w mete w nan prizon. Si w pa konn sa w ap di. E tandiske w pa t menm konn moun nan, menm si w asasen ki te vini pou l touye w. Èske w wè nan kisa w met tèt ou? A zam w achte a, m pa di w pa gen zam. Zam nan se pou pwoteksyon w, pou w pwoteje tèt ou. Men se pa menm jan m wè tout nèg ap fè l la la. M wè tout ti ayisyen vin achte zam ap fè show off, ap fè kaka. Show off sèlman w fè a zam, ou rale l sou moun, moun wè zam, limyè zam nan sèlman, yo ka tradui w lajistis. 10 an prizon. Antouka, kòm anpil nan nou menm nou pa konnen, nou wè bagay yo fasil pou nou, yo di w zam, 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 tout kote w pase ou wè zam,